Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan a kilè w ap gade videyo sa. Ebyen jodi a mwen vin prezante m devan nou tout. Epi tou m ap di nou mèsi pou sipò nou depi lè ke m fenk kòmanse e m wè ki vrèman vrèman ankouraje m ansanm avèk travay lan epi ki toujou ap felisite m. Deja, gwo kout mèsi bokou e bonswa ankò yn fwa a nou tout ki pwouve m ke travay ke m ap fè an li pozitif. Epi mwen gen yon gwo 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 bout tonton gason ke m pa ka pa remèsye ki se Fanio Saint-Eliste. E mèsi bokou, mwen koube m byen ba devan w pou m remèsye w pou sipò w. An dezyèm pozisyon, m ap salye Nick Dorismond, Ken Ameriken, epi pa bliye pase abòne tout moun sa yo ke mwen site non yo la, yo gen chanèl YouTube yo, pase abòne yo, se sou non ke wè m site la ke yo ye, epi tou m ap ekri non yo anba videyo a pou nou kapab wè l, pou nou kapab ba yo abòne a. Ebyen m p ap vini pou m rete, sa ke mwen menm m vin di nou, mwen vin remèsye nou anpil ankò yn fwa. Alò, mwen menm ke m gen yon rèv, Rèv mwen se pou m yon youtubè. Ebyen pou ke m kapab yon youtubè, li genyen premye pozisyon pou m kreye yon chanèl youtube epi pou m mete de videyo ki atire moun, ki vrèman enteresan. Epi pou m kapab vin yon youtubè kounye a la, se nou menm ki pral abòne epi pataje videyo m yo. Lè ke m voye yon link ba nou, pa neglije pataje l nan gwoup ke nou ye, e Facebook, WhatsApp, pataje l sou Instagram, sou Twitter, pa neglije fè sa paske mwen menm se rèv pa m, m bezwen yon youtubè, men mwen menm m ap kreye de fason pou m kapab vin devni yon youtubè paske mwen m renmen sa. Ebyen se pou sa jodi a ke m vin prezante nou ti videyo sa la, se jis pou m kapab di nou sa epi pou m mande nou kouraj nou avèk tout fòs nou. E ede m fè sa. Epi tou mwen espere pi devan m ka fè lòt videyo ankò pou m remèsye nou lè ke m rive nan nivo ke m bezwen rive a. Ebyen, mwen p ap tèlman rete, non pa m se Jerry Lafleur. Non ki sou akdenesans mwen se Jerry Lafleur. Men, depi lekòl tout zanmi m yo toujou rele m Jerry. E anpil moun konnen Jerry, sa ka rive ou ka wè m nan lari yon moun di Jerry, ou mèt kwè m se yon fanmi mwen li ye kanmenm. Men, se Jerry tout moun konnen. Ebyen Jerry Lafleur, ki ekri se JERY, epi Lafleur, LAFLEUR, sa se prenon mwen. Ebyen, yon moun ki bezwen sipòte m, se nan fason sa ke w ap kapab sipòte m, ki se pase abòne avèk chanèl la, epi pataje videyo m yo. E m ap vrèman kontan, epi tou, m ap tou kite l nan yon kòmantè. E a chak moun ki fè sa, nan chak videyo ke m ap gen pou m prezante, nan fen videyo a m ap gen pou m remèsye w avèk non w epi chanèl ou pou lòt moun ki abòne m yo pase abòne ansanm avè w tou. Mwen espere ke nou ap fè sa. Epi mèsi bokou. Sa se chanèl mwen an n ap wè l la ki se Good News Prod. Se sou chanèl sa ke mwen deside lage de kontni kote ke m ap chèche nouvèl, tout bagay k ap pase nan lemond antye, de atis, nenpòt nouvèl ki kapab tonbe depi li konsène ansanm avèk Good News Prod, m ap gen chans m fè nou viv li. Ebyen, se tout sa ke m te pote.